Medam, mesye, salut et bienvenue. Jodi an pou mwen se yon lòt plezi ankò. Pa bliye ke nou ap fè yon seri de videyo n ap montre w kòman pou kreye yon magazen an liy sou Shopify. Nou te gentan poste premye videyo a ki fè anpil siksè, e ou menm si w poko gade premye videyo a, m swete w al gade premye videyo a, paske premye videyo a se kòmansman de tout bagay. Jodi an, nou pral mete pwodui anndan lòj lan, epi nou kapab kòmanse pèsonalize lòj lan yon fason pou l kapab rete yon manyè plizoumwen pwofesyonèl. Paske jiskaske nou tèmine nèt, lòj la ap gen yon lòt figi. Ou menm ki poko asiste premye videyo an, al asiste premye videyo an jiska lafen, paske se kontinite premye videyo an pou ki pral fè ke ou menm ou mye konprann tout sa ki ap fèt anndan lòj lan. Jodi an nou pral adisyone pwodui, lè n fin adisyone pwodui, n ap mete pwodui an nan entèfas lan. Pou rezon sa, nou pral enstale yon aplikasyon ki rele Oberlo. Oberlo, kisa Oberlo fè? Oberlo, li entèmedyè Shopify ansanm avèk AliExpress. Donk, piske l entèmedyè Shopify avèk AliExpress, ebyen, Oberlo fasilite reyèlman kisa nou dwe fè, kòman nou pran pwodui, ki pwodui m bezwen la anndan AliExpress, anndan lòj pa m nan. Epi, Oberlo fè entèmedyè sa. Oberlo se yon aplikasyon ki gratis. Men sof ke, si w kòmanse, si w vann pandan yon mwa plis ke 500 pwodui, ou pral kòmanse peye Oberlo. Ah, se trè enpòtan sa. Oberlo, se gratis, men si w vann plis ke 500 pwodui, ebyen, ou pral kòmanse peye Oberlo. Donk, si w renmen jan de videyo sa, si w renmen jan de bagay sa yo, pa bliye pataje videyo sa avèk lòt moun, paske anpil lòt Ayisyen ta anvi fè sa tou, men yo pa ka fè. Donk, piske yo pa ka fè sa, m swete ke ou menm, ou enterese, ou pataje l ansanm avèk yo. Mèsi, ann ale la dirèkteman anndan konpitè an pou n kapab rezoud pwoblèm sa pou ou. Ok Sa se biznis pa m. Tankou n sot di w sa, jodi an nou pral kòmanse enstale kèk aplikasyon, m te kab di kèk plugins anndan Shopify ki pral fasilite nou ak yon seri de bagay. Jodi an, non sèlman nou pral mete aplikasyon ki ap fasilite nou, jodi an tou, n ap adisyone kèk pwodui. N ap adisyone kèk pwodui ki pral kòmanse bay lòj la yon ti sans. Pa bliye ke si w renmen jan de videyo sa, si w ta anvi konn fè sa egzakteman, bay yon like e pataje ansanm avèk nou. Jodi a nou pral non sèlman enstale aplikasyon ki kapab fè sa, epi nou prale mete kèk pwodui ke moun sa te gentan fè nou pa de yo pou nou kapab kòmanse bay lòj la sans e pou pèsonalizasyon an kapab rete pi mye. Tout aplikasyon ke w ap gen pou enstale, w ap vini nan meni sa. W ap vini nan meni an, epi lè w rive nan meni an, w ap mete apps. E m panse ke nan nenpòt lang ke site lan ta ye an, l ap toujou apps. W ale la. Premye aplikasyon ke nou ap genyen pou nou enstale, se yon aplikasyon ki rele Oberlo. Kisa Oberlo fè? Oberlo, li pwosede ansanm avèk kòmand. Cd Oberlo, n ap pran tout pwodui ki genyen nan AliExpress ke nou estime ke nou ka travay ansanm avè l, n ap pran ni, epi pou n transfere pwodui sa a anndan lòj pa nou an. De Oberlo n ap fè sa. Sa vle di ke Oberlo se yon aplikasyon ki trè enpòtan. Se fasil. Bon, si jamè m pa t jwenn, wè la, menm klike m klike la, Oberlo gentan anndan Shopify. Mais, si m pa t genyen. E si m pa t jwenn li la, m t ap antre la. pèsonalize magazen an. Ou personalization to your store. Acho alguma coisa assim. Epi m t ap antre la, m t ap Entènèt la yon ti jan lan jodi an. Lè m te rive la, m ta pa ekri Obelo. M panse ke, tankou m te di sa deja, lang lan pa twò enpòtan. Men se konprann lojik lan ki pi enpòtan. Si jamè ke nou ta vle ke m fè rès yo an fransè, san pwoblèm m ka depwograme pou m fè tout bagay an fransè. Men kòm se Brezil m ap viv, m di sa li pi fasil, plis lojik pou mwen. M ap retounen, m ap retounen pou m repran sa m sot fè a ankò. Pou m, se yon fason m vle ke nou aprann li trè byen. M ap enstale aplikasyon sa. M te ka tou senpleman klike sou li, li t ap dirèkteman enstale. Mas non, m prale aki, nan zòn sa, pèsonalize, pèsonalize ton magazen. Acho assim. Pèsonalize lòj lan. Lè m rive, m desann. M fin desann, m rantre isit. Obelo. Pronto. Wè, Obelo, li deja parèt anba. La m gen plis aplikasyon ki fè prèske menm travay ke Obelo fè. Ta. Egzakteman, adisyone. Obelo prèske fin enstale. M enstale l. Se fasil pou enstale Obelo. Pwen. Obelo, kont Obelo a, li deja fin enstale. Koulye a la, ann ale pou nou wè. Sa, m aktyalize l. Obelo gentan anndan lòj lan. Koulye a la, apati de sa, m pral kòmanse enstale pwodui. M pral kòmanse enpòte pwodui ke m genyen, ke moun nan te voye ban mwen. Dakò. Obelo fin enstale. Koulye a la, m pral kòmanse enpòte pwodui ke moun nan te voye ban mwen an, pou m ka kòmanse bay lojik e pèsonalize tèm nan pi byen. Donk, m antre nan Obelo. La, m pa gen pyès pwodui. M antre nan Obelo. Acessar ao produtos, pou m aksede avèk pwodui. Pwen. M deja anndan AliExpress. Pandan ke m anndan AliExpress lan, koulye a la m pral kòmanse fè rechèch. Yon pati sa yo rele l minerasyon. Kòm etan done ke moun sa te gentan di m men ki pwodui ke li vle vann, men ki sans, men ki fòm pwodui ke l vle vann. M ap pran sa, kopye. M ap ale dirèkteman ansanm avèk li. Isit nan AliExpress. Si m fè l konsa, l ap al tonbe nan store pa m nan. Deixa eu ver alguma coisa. Paske m pa vle ke l tonbe nan store pa m nan, m vle l tonbe nan store pa moun nan. Donk sa fè ke li yon ti jan anseny. Si sa pa mache nan store moun nan, m prale pou m kòmanse mete li nan lòt manyè. Ta, li tonbe nan sit pa moun nan. M panse ke se trè byen. Sa m ap pran tout pwodui ke moun sa te, li te endike pou mwen, pou m te antre. Byen ke pwodui sa yo moun sa voye ban mwen an, m twouve ke pwodui sa yo trè chè. Yonn nan bagay ki enpòtan, lè ke w ap antre pwodui nan pwòp lòj pa w lan, il faut que w toujou à la recherche de pwodui ki genyen frè gratis, né, tipo ou pa peye frè a. Se trè enpòtan paske otomatikman ou nan peye frè, pwodui an vin pi chè, né. Donk ou dwe chèche mwayen pou pa peye frè, pou ke frè a soti gratis. E sa se yonn nan bagay ke m pral eseye pale ansanm avèk moun nan. Paske si pwodui sa ka nan pri sa, se ke ou ka, si w chèche plis, w ap jwenn lòt pwodui ou kapab liste nan antrepriz lan e ke ou pa peye frè. Sa se yon bagay ki trè enpòtan si yon moun ou fè sa. Pa egzanp, si pwodui sa, depi kote li an, li soti 79, ann di 80 reyal. Li soti 80 reyal. Antre 80, 80, etsetera. Plis frè ki se pou peye pou yo pote pwodui an pou ou, se 23 reyal. Donk, m panse ke si chèche pwodui avèk frè gratis, se ankò mye. Yonn nan bagay ki enpòtan, lè ke w ap enpòte pwodui nan pwòp biznis pa w, ou pa enpòte pwodui de tout store, de tout magazen. Pa egzanp, moun sa, m ap mete pwodui an, men m pral bay siyal ki sa l dwe fè. Pa egzanp, moun sa, li di ke item fiel, fidelite a deskripsyon de item nan, li mwens ke, li twò ba. Nòmalman, mwen menm, lè m ap chèche yon pwodui, m gade èske sa li omwen 4.5. Omwen 4.5. La, li 4.3. Sa vle di ke gen yon pwoblèm. Li pa twò grav, gen yon pwoblèm. Kominikasyon avèk moun ki achte nan store lan, li pa twò wo. Sa vle di ke dèfwa li difisil pou moun nan reponn, etsetera. E tempo de envio, tan pou l voye ke pwodui an bay moun nan. Ositou, pwodui tan sa, li an mwayèn. A vrè di ke, pliske se yon lòj ki gen anpil tan, e evalyasyon yo gen, yo pa fèt nenpòt jan, tipo, yon senp bagay biza, e ou kapab jwenn yon moun ki evalye moun nan mal. Donk, sa ka rive, m panse ke store lan, pou istorik store lan, se yon store ki la depi an 2019, epi li gen 2715 moun ki ap swiv li. Evalyasyon an li 87.1 pousan. M panse ke se yon lòj ki razwab, ki pa tèlman mal. Mas, ou kapab rankontre yon lòj ki pi mye toujou. Lòt bagay ankò, il faut que ou enstale. Il faut que ou wè. Il faut que ou ale nan pati sa ki se evalyasyon. Lè w ale nan evalyasyon, fè yon ti rechèch pou zòn, pou wè moun ki evalye pwodui yo, ki sa y ap di, èske yo renmen pwodui yo, èske pwodui yo bon, etsetera. Lòt bagay ankò, ou ale la nan evalyasyon de peyi ou. Pa egzanp la, m jwenn yon sèl moun ki evalye peyi e ki evalye store sa o Brezil. Yon sèl moun. Li pa di anyen. Men sepandan, sèl moun sa a pa jistifye pou mwen pou m ta achte. Nan lòt peyi yo, nan lòt peyi yo, yo achte, yo menm poste foto. Ban m gade foto sa. Moun nan poste foto pou l moutre ke li menm li achte, li pwodui an vini. M panse ke se mayifik, se enpòtan. Kalkil sa yo dwe toujou fè yo. Egzakteman. M ap pote pwodui an lòt bò a. Mentenan, pwodui sa a, li deja lòt bò a. Li deja nan store, li poko fin nan store a nèt non, paske li deja nan Oberlo. De Oberlo, m pral mete li nan store. Koulye a, ann ouvè Oberlo yon lòt fwa ankò. M te ka di, ban m retire tout sa yo ki la yo. Ban m retire tout sa yo ki la yo. Epi pou m pase ansanm avèk dirèkteman nan Oberlo isit lan. M antre nan Oberlo. Se jis m vle moutre nou etap pa etap. Li di, lis pwodui ke m genyen yo, yo pa bò isit. Egzakteman. Wè, tout pwodui m te genyen yo, yo deja anndan Oberlo. Koulye a la, sa ki enpòtan pou mwen, il fo ke m transfere pwodui sa yo anndan Shopify. Pou m transfere pwodui sa yo anndan Shopify, se fasil. M ap prale la nan importer à votre magasin. Bien sûr, importer à votre magasin. M pa konnen. Bien sûr, se sa k ap ekri nan, si jamè ou aplikasyon ou an ta an fransè, l ap importer à votre magasin. Epi, rapid. Li mande èske m ap kite pwodui sa a nan has new, sou standby, ou di mwens m ap tou mete li aktif nan lòj la. M ap kite li nan has new paske m pral fè tout rès bagay yo anndan store la. Men, se dirèkteman sèlman klike epi pwen ba. Ou klike. Tout pwodui sa yo ke m te enpòte de AliExpress, li tonbe nan Oberlo, koulye a la, li anndan lòj Shopify ke m ap kreye a. Pou m wè pwodui sa yo, la pa bliye ke la mwen anndan, la mwen anndan store lan. Pou m wè pwodui sa yo, m ap ale dirèkteman pwodui. Tout pwodui yo deja la. Èske ou konprann mwen? Koulye a la, pliske m deja nan pati pwodui an, m ap pwofite fè yon bagay ki trè enpòtan. M ap pwofite fè yon bagay. M ap fè yon koleksyon. Ou sonje ke si w pa t ko gade premye videyo ke n te fè an, m swete ke w al gade premye videyo an. Nan premye videyo an, n te pale de meni ke n t ap kreye. M te fè yon seri de meni, m te di meni sa yo rele tèl fason, tèl fason, tèl fason. Koulye a la, m pral kreye de koleksyon pou meni sa yo. Nòmalman, m ale nan koleksyon, kreye yon lòt koleksyon. Pou m kreye koleksyon sa, m ap rele, ann di m ap rele koleksyon sa, mòd, evangélica. Moda evangélica. M ap tou kite l la também. Moda evangélica. Moda evangélica. Nan moda evangélica, la i mande èske m ap mete tout pwodui yo otomatikman. M renmen mete pwodui yo manyèl. Poukisa m toujou renmen mete pwodui yo manyèl? Paske lè w mete pwodui yo manyèl, li vin parèt ankò mye. Pa bliye, pwofon sa, se yon pwofon ou kapab mete yon tèks, etsetera. Menm tou senpleman mete Moda Evangélica. Pwen. Li mande pou m mete yon imaj de koleksyon an. Bon, kòm etan done ke se kòmanse m ap kòmanse, m poko gen imaj reyèlman, men m ap al fè sa aprè. M ale assim, m ka pran tout pwodui sa yo ki la yo, epi mete yo nan Moda Evangélica. Èske w konprann sa m vle di w la? Tout pwodui sa yo, mete yo nan Moda Evangélica. Pwen ba. M konnen tout pwodui sa yo, yo la anndan Moda Evangélica. Mentnan, ann retounen dirèkteman nan pwodui yo kote yo te ye. Pa bliye la, pati sa, se pati kote ke nou pral fè deskripsyon pwodui an. Men m p ap fè deskripsyon pwodui an non. Koulye a la non, m ap kite deskripsyon an pou m fè yon lòt fwa. Egzakteman, tout pwodui yo deja nan bò isit, ou ka fè sa w vle aktyèlman. Gen yon pati ki rele, ki trè enpòtan, ki se varyete. Silvouplè, pran anpil pasyans lè w ap chwazi varyete yo. Yon lòt bagay ankò sou kesyon sa k rele pri an. Sou pri an, ou fè o seguinte. Lè w nan pri an, lè w nan pri an, pou chwazi pri an, pou chwazi pri ke w ap bay pwodui an, toujou mete l plis ke 100 pou 100. Paske lè w pral pran, ou pral peye enpo, ou pral peye katon kredi, katon lè moun yo pase katon, donk ou pral peye tout taks sa yo, sa pral fè ke pwodui w lan li soti yon fason ki ou fè yon ti kòb sou li. Ou pa bezwen fè anpil kòb an patan. Sa ki enpòtan, il fo ke ou gen yon konsiderasyon pou toujou ap vann. Dakò? Mentnan, ban m pran pwodui sa, ban m pran imaj sa. M desann imaj sa. M di sa é moda evangélica, mas esse não é tão moda evangélica. Mas daqui a pouco n ap aranje sa. M desann imaj sa, m ale nan koleksyon, m gen moda evangélica, m bezwen mete imaj lan la, m ka tou senpleman pran imaj lan epi m arrasta e pronto. Imaj lan deja la. Koulye a la, an nou retounen nan kòmansman Loja Vitor. Pa bliye ke gon seri de bagay ki m poko pèsonalize lòj lan ditou. M te senpleman mete yon sèl foto pou m te kapab fè sa. Ann ale la, pèsonalize. Moda Evangélica. Si w rive la, pa gen anyen, pa vre? Poukisa k pa gen anyen la? Paske lè m te fin fè, lè m te fè sa, m te pran meni prensipal la, m pa t pran Moda Evangélica, paske m potko kreye koleksyon sa. Se sa fè lè w klike sou sa, w ap antre an kontak, sa li deja gen sa dirèkteman. Li te deja gen sa paske li vini ansanm avè l. Mentnan, sa ki enpòtan, sa ki enpòtan koulye a la, se ann mete patisipasyon sa la pou lè n klike sou Moda Evangélica pou ke tout pwodui yo parèt nan pati sa. Navigasyon. Nou te nan meni prensipal. Moda Evangélica. N ap ale. Moda Evangélica. Edite. Filho, você já acordou? Mas, ó, quando eu falo com outra cliente, eu não tô sentindo bem. Tá, tudo bem. Vai lá, eu tô gravando, tá bom? Moda evangélica. Tá. Apati de moman sa, m kòmanse genyen yon lòt imaj. Ann ale la, lòt bò a, pou nou ale nan Moda Evangélica, pou nou wè kisa l ap ban nou. Byen pwobab, li p ap ban nou anyen ditou. Wè li, pa gen kras pwodui. Poukisa pa gen pwodui la? Paske lè m te fin mete pwodui an lòt bò an, nan store lan, m te retire pwodui sa, m te mete l sou Rascunho. Piske m mete l sou Rascunho, lè yon kliyan aksede sou lòj lan, li p ap jwenn pwodui an. Koulye a m prale nan pwodui an, m ap tou mete l kòm aktif. M ap tou mete tout pwodui yo kòm aktif. Ann di ke m mete sèlman 2 pwodui aktif. Tá? M ap mete yo ativo. Lè m fin mete yo aktif, 2 pwodui sa yo m mete aktif lan. Gen yon bagay ankò m dwe fè. M dwe mete yo disponib pou vann. Pronto. Tá disponib. Pwodui sa yo deja disponib. Koulye a n ap retounen lòt bò a ankò pou kapab wè sa ke m ap di w lan. Pwodui yo disponib pou vann. Isit lan poko gen anyen. Men nou pral pèsonalize tout bagay pou ou. Egzakteman. M deja la nan Moda Evangélica. Wè la gen 2 pwodui. Klike sou pwodui sa. Li ban m tout sa yo. Men, si w ap gade, li pa menm jan ansanm avèk store pa m nan. Paske gen anpil bagay, olha só. Se vrèman lèd fason sa pa bò isit lan. Pa vre? Tout sa yo nou pral pèsonalize yo. E ou menm, si w renmen jan de videyo sa, pa bliye klike, kite yon like pou nou, pataje ansanm avèk lòt moun, lòt ayisyen ki ap vann, ki anvi vann sou entènèt, men ki pa gen teknik sa yo, pataje avèk lòt moun, assim w ap ede nou evolye, tá bom?